Hello, my name is Patricia Jean and I am a friend of Inia. And thank you for being here today and listening. Today I want to talk to you about hope, resilience, and the power of education to transform lives. In Haiti, just like many other countries, education is a path to empowerment, especially for young women. But for many young women, striving to complete their university degrees is filled with obstacles. We're talking about economic precarities forcing them to have multiple jobs. At home, we're talking about the lack of electricity, so to have basic light to be able to study, as well as a very difficult access to the internet. And these challenges make finishing their university degree and their memoir nearly impossible. But guess what? It doesn't have to be this way. So this is where the scholarship Famyola comes in. Do you know what Famyola means? Famyola means women are occupying the space as well. This scholarship is not just a financial support, no. It is a lifeline for Haitian women who are determined to finish their degree in subject related to population, environment, and resistance to mega mining projects. The scholarship provides more or less $1,500, but it's not just financial. Let me tell you how we support young women with the scholarship. It offers modest monthly stipend, allowing recipients to focus on their studies without having to struggle, having to focus on financial stress. It provides the equivalent of 1 month of retreat in a place where they have everything included, full access to electricity, full access to internet. They don't have to worry. If they are inspired, nothing should stop them from writing and being creative. It also allows some of them to cover the cost of computer purchase and also field work and transportation. Last year, Inia was able to support two amazing young women, two remarkable, we can say, young women through this program. And today they are weeks away from finishing their degree and handing in their memoir. So in this next segment, you will hear about the story of Nadia. Nadia is one of the bursary recipients. And what you will hear is that all the struggle, after 8 years of studying her degree that should take 3 to 4 years, after 8 years, Nadia, in the following weeks or month, will be able to hand in her memoir. And in this segment, she will talk about her struggles, her challenges, and also how the scholarship Famyola is helping her. Mwen se Nadia Gabriel e mwen se etidyan an sosyoloji nan Inivèsite Leta, Fakilte Syans Imèn. E nan moman an la, m ap travay sou memwa. E travay mwen an se, tèm yo se migrasyon, jan e dominasyon. E nan moman an la, bon, se sou li m fokis, paske mwen vle fini ansanm avèk etid lan, sosyoloji. Se yon bagay ki mande anpil tan, ki vrèman difisil tou, men m panse n ap rive kanmenm. Tell me, why do you think this subject is extremely important, that it's important that you finish and that this knowledge is available? E jan m te di l deja, tèm m ap travay la se migrasyon, jan e dominasyon. E premye kote mwen pral fè fas ansanm avèk kesyon, bon, nan etid mwen m travay sou kesyon migrasyon, men lè mwen pral rive sou tèren kote mwen wè medam e gason, y ap depòte yo nan peyi a, se sitou Beladè. Lè sa mwen te patisipe nan yon, m te ka di nan yon travay tèren ansanm avèk yon òganizasyon ki se Sere Men. Epi lè mwen rive Beladè pou m wè konbyen fanm ke y ap depòte avèk gason, e mwen te tou pwofite poze yo de seri de kesyon sou sitiyasyon yo, sou kondisyon lavi yo. Lè yo te ap pale ansanm avè m, mwen te vrèman etone pou m wè fòm de dominasyon ke medam yo menm y ap sibi an Repiblik Dominikèn. E fòm de dominasyon sa yo menm, nou kapab gade l nan twa fason. Nou gade fòm de dominasyon an nan kesyon jan, nan kesyon ras e nan kesyon klas. Donk, se pou rezon sa a ki fè mwen menm, mwen vle kontinye ansanm avèk memwa, pou m fini ansanm avèk memwa, e gade lòt tematik tou aprè, petèt nan metriz, petèt nan doktora, ki lye sitou avèk kesyon migrasyon. Paske migrasyon, pou mwen menm, li se yon tematik ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen. But Nadia, you mentioned that you want to finish. I mean, what's stopping you from finishing? What are the challenges? What happened? Tell me. Premye difikilte m ka di, se kesyon ensekirite a. Paske genyen, lè w ap tande tire, moun ap kouri kite katye yo, ou pa konnen kilè moun yo ap rive nan zòn pa w, ou demotive, ou pa vrèman konsantre pou kapab etidye. E dezyèm bagay ke mwen, pèsonèlman, mwen rankontre, se sitou avèk elektrisite. Donk, pa gen elektrisite, se petèt yon jou, de jou konsa yo ka bay li, men pèsonèlman m sanse pa jwenn sa nan zòn kote mwen rete. E sa vin fè ke m pa ka travay, paske pi souvan tan yo se sitou nan aprèmidi oubyen granm maten, lè sa poko gen ekleraj tou sa, ou bezwen elektrisite pou chaje telefòn, pou itilize entènèt, tou sa. Malerezman ou pa ka jwenn sa yo. E lè n ap gade estatistik yo tou, n ap gade, pa gen anpil fi an reyalite ki fini menm fè memwa yo nan inivèsite. Deja pou yo antre se yon difikilte, e fini avèk memwa yo se yon lòt difikilte ankò. E li ka pi fasil, tankou gen de inivèsite, gason yo ka ale, yo fè nay, tou sa, men li pi difisil pou yon fi li menm li soti lakay li, pou l pral di l pral nan espas kote ki gen fè nay, pale de sa. Fè nay, sa vle di yo fè nwit, ap etidye, ap travay, epi tou nan demen maten yo ka al lakay yo. Donk se yon espas inivèsite a pafwa yo konn itilize pou yo fè nwit, apre sa demen yo ale lakay yo. Men l pi fasil pou gason li menm li soti pou li ale fè nwit nan inivèsite a ke medam yo. Paske medam yo konn gen pè pou yo soti lakay yo byen ta pou y al nan inivèsite a, tou sa. Gen anpil fi m konnen e ki gen difikilte sa. M ka di sou 10 ou ka petèt jwenn de twa. Donk se trè trè difisil. E menm nan depatman m nan, se sanse nou de a ki kòm fi ki nan sosyoloji. Epi jiskaprezan nou menm poko ka soutni pa rapò avèk difikilte ke nou menm nou rankontre. What you're saying is very troubling, Nadia. And tell me, do you think that without this, the help that you received from Fanm Yo La, do you think that by 2025 you would have finished? Bon, pou mwen, bous Fanm Yo La se yon gwo opòtinite, e sitou pou fanm ann Ayiti, e paske nou menm, nou vrèman nan difikilte pou nou fini ansanm avèk etid nou. Donk, pou mwen menm, li pa t ap osi fasil san bous Fanm Yo La pou m ta rive nan yon nivo konsa. Paske bous Fanm Yo La pèmèt mwen non sèlman m jwenn espas pou mwen travay, m jwenn entènèt, epi m jwenn mwayen tou si toutfwa mwen vle deplase ale nan lòt espas pou m travay. Donk, bous Fanm Yo La, se yon, m te ka di, se yon kout pous. Se yon bourad l ap eseye bay medam yo pou yo kapab franchi, m te ka di, baryè sa a ki anpeche nou menm nou vanse, e sitou nan kesyon syantifik. E bous Fanm Yo La ap bay posiblite pou lòt fi kapab toujou benefisye bous la. Why we're making this video is to ask you to join us in empowering more Haitian women to finish their education. Your donation could be the reason why another woman is able to achieve her goal, to achieve her dream, and to receive her degree. Together, we can ensure that Fanm Yo La is not just a slogan, and that Fanm Yo La is a reality. Thank you for your generous support. Thank you for listening. And thank you for participating in the power of changing the lives of women through education. My name is Patricia Jean. I am a friend of UNIR who support the scholarship Fanm Yo La.